Mwen salye prezans chak moun k ap tande m nan lè sa. E mwen se yon manm legliz, mwen sòti nan Mission Église de Dieu La Flamme du Saint-Esprit, dirije pa Apot Chérubin Babyton. E se yon mesaj ke Leseyè ban m pou m pase, malgre mwen timid anpil, mwen pa vle fè l, paske nòmalman Leseyè deja di m, gen moun k ap di se yit mwen bezwen fè, paske nòmalman m tande tout moun ap pale, mwen bezwen pale tou, men m te yon ti jan frikat. Se ke lendi pou rive vè madi, mwen dòmi m rive m wè se syèl la ki fann an kwa, yon bò adwat, yon bò agoch, epi youn dèyè menm jan kwa ye a. E mwen tande yon gran vwa k ap pale anndan e anndan kwa sa a, anlè nan syèl la. Epi mwen wè syèl la tou nwa, yon pati gri, yon pati trè blanch. Li di m konsa, e lè a rive pou l frape pye, e li di m konsa, se moman pou l aji, pou m al di sa nan tout peyi a pou li, tout lemond antye, pou m kapab di sa pou li. Mezanmi, se pa paske mwen tande moun ap di sou lèzond ki fè mwen chwazi pou m di. Men sètènman se paske Dye li menm kòm gran kreyatè a, li ban m mesaj lan, li ban m lòd lan pou m pase. Mwen pa t dakò, men vi ke se Bondye ki ban m fon travay, mwen vle fè l pase. E rapidman, li di m pou m di tout moun konsa mete sèl lakay yo avèk farin. Li di epi tou, tout moun ki se moun pa l yo, l ap fè rasanbleman yo nan dènye lè k pral rive a. Li di m konsa, men sin nan. Mwen gade nan syèl la, mwen wè lapli ap tonbe nan nyaj yo, epi lapli a pa janm tonbe sou tè a. Mwen mande kòman sa fè fèt e lè m pè, m vle kouri. Li di m konsa, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen pè. Li di konsa, ou wè lapli sa ou wè k ap tonbe sou nyaj lan, men m wè l tou nwa, e m wè yon pati ankò nan syèl la kounye a vin wouj. Lè m lonje men m pou m manyen, m pa kapab paske m tèlman pè. Li di m konsa, ou wè lapli sa k ap tonbe a, mwen poko bay lòd pou l tonbe sou tè a. Li di, ou wè sa k te pase sou tan Noye a, l ap pi di ke sa k pral pase la. Li di, ou wè sou tan Lo, sa pral pi di. Li di, ou wè rasanbleman m ap fè a, se menm jan m te fè, gade, Noye mete yon pè bèt nan chak lach lan, se konsa m ap rasanble moun. Paske nòmalman, li di m, moun ki pou sove a, li sove deja. Epi nan legliz mwen, li di m konsa, ti ponyen moun ki pou sove a, li gentan ramase l deja. E menm kote a, li di m pou m di moun yo konsa pou yo mete sèl lakay yo avèk farin nan. Epi apre sa, li di m konsa, ale di sa tout kote pou mwen. Di se tan m pou m aji, m ap aji. Li di mwen p ap pran tan pou m aji. Dèke mesaj la fin pase, m ap aji. E m te mande l pou l ban m yon sin, e yon madi an lè m leve, li ban m sin nan. Mwen wè peyi a kagou kagou, se konsa l te montre m nan dòmi an l ap ye, e lè m leve se konsa peyi a ye. Li di m konsa, ou wè sa k fè m ap sere moun pa m yo nan lè a? Se paske, nou wè kòman yo tiye moun, yo gaspiye, se bèt k ap manje yo. Li di, enbyen, nan lè k pral rive a, moun p ap gaspiye. Lè yo tiye moun yo, y ap manje yo paske moun ap vin gen enpòtans paske p ap gen manje. Li di, pral gen fènwa, epi lapli ap tonbe san rete, moun p ap wè devan, moun p ap wè dèyè. Li di m, lè moun yo mouri kounye a la, lè moun yo tiye moun yo, yo p ap jete yo, se manje y ap manje yo. Paske rezon yo gaspiye twòp moun, se tan l li menm pou l aji. E youn nan bagay li di m ankò, e mesaj sa l ban mwen an, li tou ban m vèsè pou li. Li di m al li Sofoni 3, vèsè 8. E lè m li Sofoni 3, vèsè 8 lan, se bagay tèt chaje. E nòmalman, ou menm k ap tande mesaj sa, pa ezite, paske li di gen anpil moun legliz k ap pèdi paske rezon yo rebèl, yo pa tande. Yo pral di se blòf, yo pral di se yit nou bezwen fè ki fè nou fè mesaj lan pase. Li te mande m pou m fè mesaj lan pase, e deja li te di m pou m al bay li nan yon legliz Klèsin pou li. Paske li di, gen 3 legliz nan kapital la ke li menm lè l bezwen desann, li desann. Li te di m legliz kote m mache avèk legliz Klèsin nan se youn, li pa ban m lòt grenn legliz lan, li pa ban m twazyèm nan. Ebyen li te di m pou m fè l mesaj lan pase pou li. Gade, de bouch an bouch, de zòrèy an zòrèy. E mwen mande pou tout moun ki tande mesaj sa kapab fè mesaj sa pase pou nou. E silvouplè, paske m pa responsab. Nou raple nou ke gen yon moun ki di nou, Lesenyè voye di nou konsa pou nou mete sèl avèk farin lakay nou. E li mande pou chak legliz rantre nan konsekrasyon pou l ka di sa l ap di an, pou l ka bay lè jou a. Lè m mande l konbyen tan sa ap dire, li di m 3 mwa a 3 zan. M di, men Letènèl, m di, men Mèt la, ou pa di m yon lè fiks, kòman m ap fè konnen? Li di, mwen p ap di, se nan konsekrasyon, lè nou rantre nan konsekrasyon, m ap di sa m ap fè a. Mezanmi, tan fini, pa gen tan ankò. Silvouplè, pa enkyete nou, fè mesaj la pase pou nou silvouplè. Lesenyè li menm, li va beni. Li va kache, li va pwoteje w. E chak moun ki tande mesaj sa, m swete w pa fè lasoud zòrèy ou, pa fè tèt di, paske lè a rive. E li di m konsa, lè l fin ban m mesaj la, mesaj la fin rive kote l rive a, gen anpil moun legliz k ap pase paske yo rebèl, yo pa respekte pastè yo, yo pa tande. Silvouplè, nou va fè mesaj la pase pou nou. Se sè nou, sèvant Bondye a, yon senp sèvant moun k ap travay avèk Mèt lan, ki la pou sèvi Jezi an, ki fè mesaj sa pase. Bòn joune, ke Bondye kapab beni nou, e ke nou menm ki tande mesaj la, ke nou pa fè lasoud zòrèy, ke nou kapab fè sa Mèt la di nou fè a, ke Bondye beni nou.